Hey, what's going on, y'all? What's going on? And shout out to all my fans out there. And as you know, right now there's a crisis out there that's really, really going crazy. And I wanted to go ahead and pass out this message to let you guys know to very be careful out there. And I know it's not easy. Make sure y'all keep your hands clean all the times, you know, and especially the people that don't really have nothing to do outside, please stay inside. Please, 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 please. You know, I'm really worried about everybody right now. I'm very, very worried. And from the bottom of my heart. Yo, voye kamera sou mwen, voye kamera sou mwen. Voye kamera sou mwen. Misye menm, e pa an anglè m di w voye, w ap di yon bagay an kreyòl, paske bagay ayisyen m fè. Gade, yo di nou lave men nou. Bien sûr. E tanzantan, chak 2, 3 minit, lave men nou. Non, pa lave men. Pa ba moun akolad, pa bo, pa fè sèks. Sa se tout bagay sa yo ladan. Non, monchè, pa bagay konsa, monchè. Dapre, non, dapre lasyans, sèks ou fè sèks ak yon moun, li pa vrèman, non, sèks li pa enfekte, non, sèks pa enfekte avèk maladi sa. Sèks pa enfekte avèk maladi sa, non, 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 non. Ban m ba w esplikasyon sa fè enfekte. Imajine lè w ap fè sèks avèk moun nan, ou siye tankou se yon bouk kabrit. Ok. A di moun nan siye, moun siye sou fas ou, djòl nan djòl, monchè. Moun nan ka fout ou maladi. Non, fò w konnen premyèman maladi sa pè lè, pè chalè. Sa vle di lè w swe ou cho, maladi sa pa vrèman ka reziste. Kite m bay mesaj pa m nan, silvouplè. Ok. Nou menm mesye tou, w wè kote vakabon mete nou kounye a la tou? Lè nou vakabon, w wè kote yo mete nou kounye a, nou pa ka gon bon fanm k ap fè manje pou nou. Se chita la e manje noodles, fè kaka. Kounye a si te gon bon fanm la, t ap manje bon ti diri, ti sòs pwa, ti legim, bagay sa yo. Mwen menm gad kote bagay sa mete m. Ou mal pale monchè, men m gon bon fanm la, m ap di cheri fè yon diri lanbi. Sa se mesaj pou nou. Diri lanbi. E kounye a n ap wè enpòtans bon fanm nan, mesye. E pa senpleman sa, kounye a la, ann pale de bagay. Non, ann vrèman pale de bagay ki vrèman nesesè la. Chodyè ize pou chodyè nèf. Waw, sa vrèman touchan. Yeah, se pou le moman la, pou le moman la, e mizè m ap pase la. M pa ka gon bon, gade, gade, depi maten noodles m ap manje. La si m te gon bon fanm la, m te ka di cheri m grangou. M ta di ok papi, ok, men kite m bon ti bagay pou ou. Blòdè ap bwè ti soup. Men m rele yon ti fanm la, m di oh, ah, m grangou m poko wè, oh cheri, ann al pran pizza. Ki bagay w ap vin di m la? Byen pase avè w patnè m. Vakabon pa bèl tande mesye, wè kounya m wè enpòtans bon fanm nan te pase. Ou pat janm konnen l? Pa t konnen enpòtans bon fanm nan papa. Bon, so, sa vle di, n ap di ke tout moun ki pa vrèman gen anyen, ki pral regle deyò a nan lari a, silteplè ret anndan. Nou konprann, paske m konnen gen anpil nan nou tou ki pa vrèman gen djòb nan moman an la. E si w pa vrèman gen yon bagay ki enpòtan, ki vrèman, ke ou wè kòmsi ki pa le chwa fòk ou al fè l. Pa egzanp, jan w wè nou wè nan lari a nan moman an la, Sa vle di se yon bagay serye ke nou gen nou t al regle, nou t al vrèman tcheke sou de twa fanatik ke nou konnen ki pa vrèman nòmal an se moman la, nou t al pote sipò nou. E kounya la sa fè wè nou nan lari la. E kounya la e lakay nou nou prale, paske depi pa gen anyen pou regle nan lari a, pa ret nan lari a silteplè. E toujou fè si ke nou lave men nou. E pa senpleman men nou, fè si nou ke nou benyen. Gen anpil moun k ap pale de lave men, men yo pa panse de benyen. Fè si si nou soti nan lari a, n antre benyen, ou konprann sa m vle di w lan, kenbe kay nou pwòp. Fè tout bagay sa, ok. Malgre m konnen n ap soufri anpil de nou menm, n ap soufri anpil de videyo nou. Nan moman sa m konnen nou lakay nou se vre, men revize tout videyo nou yo. Bien sûr. Revize yo, share videyo nou yo. Epi avèk moun ki ret lakay yo ka tou pwofite gade yo. Granmoun tankou timoun ka gade videyo. Non, egzakteman. Sa vle di, nan kontèks ke li vle di an, se ke ou konnen, lè ou chita lakay ou, pa egzanp, ou chita lakay ou kòmsi ou di kèt, ou pa konn kisa ou ta fè. Ou ka moute sou YouTube la, gade bèl ti videyo, videyo gen ti leson ladan l, yo ka kòmsi pase tan, ede nou pase tan, fè nou griyen dan nou, kòmsi, kòman ta m di w lan, ede nou nan yon sans, kòmsi lè nou ret si nou ret lakay nou pou kont nou. Sa vle di ke, an konklizyon, silteplè, fè pridans, ok, silteplè, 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 se vre ke nou. Lave men nou. An bon kreyòl, mwen p ap di lave zago nou non, lave men nou. Non, byen si. Ok? Silteplè. So, zo panik. Ti Blood li ye, Smiley in the building, y'all know what time it is. Alright, peace out.